Men nèg yo gen baz gang yo, yo tout ap kontwole. Baz Pilat, kiyès ki alatèt li de se Patrick Mousillak. Baz 400 Mawozo, kiyès ki alatèt li? Se nèg baz Galil yo, via Kiko Sen Remi, k ap dirije Hervé Fourcand. Baz Tilapli, Vilaj de Dye, Vilaj de Dye, avèk nèg Tilapli yo, se menm nèg Petyonvil sa yo k ap dirije. Via Vladimir Jean Louis, ou wè k pwòch Michel Martelly, se li k mèt la. Kite ta gon eleksyon la Michel Martelly ladan pou wè si l pa nan Vilaj de Dye al jwe pou yo menm. Debake al fè foto avè yo. Al fè al nan bagay eleksyon. Bagay elektoral. Nou panse se blag m ap ba nou? Medam, mesye, lè yo jwenn telefòn Vladimir Jean Louis, sekirite Michel Martelly, ti nèg nwè lèd, nwè ka linèt dèyè do Michel Martelly a. Lè yo jwenn misye pale plis ke 28 fwa avèk chèf gang Arnel, yo tcheke misye pou misye vin reponn kesyon. Non, yo tcheke Michel Martelly pou vin reponn kesyon Sena a. Ebyen medam mesye, yo pa ka pran Michel Martelly, yo pran Vladimir Jean Louis yo jwenn nimewo telefòn li an. Vladimir Jean Louis, ou konn sa l reponn ti mesye senatè yo? Paske l pa ka vini, men l se sekirite yon vip. Li se sekirite yon vip, e se vip li se sekirite l la, li gen anpil moun ki pwòch li yo kidnape, se li menm ki toujou jere kidnaping yo pou vip a. E sa wi li rete l di, li di senatè yo k mande envitasyon l nan. Yo ekri yon nèg ki rele Michel Martelly pou ke yo bay Vladimir Jean Louis pou vin reponn kesyon lajistis wi. Men kesyon, men kòman yon nèg reponn ti mesye yo. Vip, li se sekirite Michel Martelly. Michel Martelly gen anpil moun yo kidnape. E lè yo kidnape yo se li k negosye kidnaping yo. Se rezon sa k fè l pale ak Arnel Joseph. E medam, mesye, m ap pale avèk yon responsab anndan dcpj. Ni nan lanmò Jovenel la, ni nan kidnaping Garcia Delva a, yo jwenn Michel Martelly ladan wi. Men youn pa ka atake l poutèt yon sèl rezon. Misye pa kominike dirèkteman sou telefòn pa la nèg yo. Li kominike sou telefòn Vladimir Jean Louis. Lè gen pou yon fèt oubyen sou lòt nèg ki bò kote l yo, li pale. Yo jwenn tout tras, men yo pa ka rive sou li paske li pa itilize telefòn li. Men kòman mafya li fonksyone. Men peyi a wi. Men peyi a. Se jis pou m di w, nèg sa yo nan peyi a, m wè n ap achte figi yo a e yo k ap koupe trip pitit nou yon jou. Nou mèt kwè nan sa m di nou an. Paske lè y ap fè pòz yo sansib, tèl bagay, e yo menm ankò k ap defann kowonpi yo. Se yo menm ankò k ap blanchi kowonpi yo. E poutèt nèg yo ta sipoze defansè sa k pi pòv yo. Defansè moun ki pa gen mwayen yo. Men malerezman, poutèt ti 1000 dola, poutèt 2, 3, 4 mil dola, poutèt 5 mil dola, se yo k ap blanchi kowonpi. Ou konprann? Pou nèg ou jounalis, pou rete la pou w ap di ULCC pa gen dwa debake nan biwo. Epi lòt 2 ti, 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 dje podyab mesye. Men lè m gade yo, mwen m mande èske e jounalis yo ye vre. Paske nivo m wè jounalis ye medam mesye, pou jan m wè lè nèg sa yo kenbe dosye aletranje, yon moun fon bagay lè w wè nèg la pa nan achte figi. E kloure l kloure l. Epi pou jesifra sa yo, sivraèl azibe sa yo, hein? Pou pastè blaze sa yo, pou mazora sa yo, se yon egzanp mwen ba nou medam mesye. Pa mwen m wè jounalis sa yo gen menm konpòtman a sivraèl, a jesifra, ak toto bicha, ak azibe, ak pastè blaze, avèk lòt la, mazora. Paske m wè se yon pakèt ti komik. Pou jan m wè, gade sa New York Times sot fè sou dosye Jean Bertrand Aristide la. Fò n al li atik New York Times nan, menm mwen m ap li atik la, m wè l twòp pou mwen. Paske m pral pran san m plis pou m li l. Pou wè kòman nèg yo mafya nan peyi a. Nou pa t fini, m gen inèdtan la pou m pa fini dosye. Alepòk, medam, mesye, lè Jean Claude fin pati, sektè mafya sa a, yo siyen yon kontra pou ke Leta ayisyen pa antre manje nan peyi a, pou pa gen bagay kesyon magazen de Leta. Pandan 20 tan, 2006 pral rive. Aristide met jenou l atè, l sèmante di kòm fè. Li di ke l pap renouvle kontra sa pou nèg yo. Fòk Leta gen aksè pou l enpòte nan peyi a, si pou l fè magazen deta, pou l refè l ankò. Tout vwayou sa yo ak anbasad yo, yo met tèt ansanm ak radyo tradisyonèl sa yo, an premye, Radyo Vizyon 2000, Radyo Karayib. Yo kanpe fas a Aristide pou yo moutre w ke pou nwa su blan, Aristide se sèlman asasen l ye. Yo tiye moun. Yo asasine moun tout kote. Yo finanse gwoup gang ti mesye Guy Philippe yo yo menm alepòk. Kraze brize, touye polisye tout kote. Met peyi a tèt anba pou tout gwo towo milat sa yo k anlè a. Nan manifestasyon, kilè milat te sansib pou Ayisyen konsa? Nan manifestasyon lè w gade w wè tout siwo libanè vin ak tout pitit yo nan machin blende ak kès dlo, y ap bay moun k ap kouri, men kès dlo, men dlo, bwè dlo, bwè dlo pou nou ka kouri plis. Aristide touche konbyen milya de dola restitisyon an pou peyi a? Plizyè responsab anndan anbasad de Frans nan manifestasyon, menm jan ak tout moun wi. Charles Henri Becker, lòt ki rele Apèd, tout nan lari, Michel Martelly, tout nan lari nèt. Yo fon feso pou yo moutre le diable du pays se Jean Bertrand Aristide. Ou gen dwa gen pwoblèm ou ak Jean Bertrand Aristide. Mwen menm mwen gen pil pwoblèm ak Jean Bertrand Aristide. Men m pap janm pa di son prezidan ki te pwòch mas la. Le pays a besoin d'un président proche de la masse. Mas la bezwen yon prezidan ki pwo mas. Peyi a bezwen yon prezidan ki pwo mas. Ou pap janm gad Aristide te pwo nèg siwo libanè sa yo. 2006 pral rive mèdam mèsye. Nèg yo atake misye nan gagann. Paske yo tyen aske kèlkeswa jan sa ye, men Latòti vini, li renouvle l. Ou wè la fanmi Latòti te sipoze bani nan politik peyi Dayiti wi. Depi w te wè Latòti yon kote, ou te sipoze bani sa, moun sa yo pa ta sipoze ap pale sou moun. Latòti renouvle kontra ti mesye siwo libanè sa yo. Pa gen moun ki janm wè kontra sa pou konbyen tan. Nou te gentan konnen de 86, 2006, men kounye a nou pa konn 2006 pou konbyen. Jiska prezan m ap pale avè nou la. Èske w konprann? Jiska prezan n ap pale avè nou la. Ou gade Aristide gen konpòtman diktatè, non vye pati k rele Fanmi Lavalas, se li sèlman k nan tèt li jiskaske l mouri. Ou pa janm konnen kiyès ki nan bòd la tout bon vre, ou ka gen pwoblèm avè l. E! Moïse Jean Charles limite konpòtman Aristide. Venteyinyèm syèk, 2022, ou pa ka gen konpòtman Aristide si w bezwen vin kèlke choz nan peyi sa. Ou wè pitit Desalin, lè ou wè l, ou wè Moïse Jean Charles sèlman. Ou pa wè ni agoch ni adwat. Lè w di sa, ou gen dwa wè Moïse Jean Charles fache. Lè w di sa, ou gen dwa wè pwòch Moïse Jean Charles fache. Non, politik pa fèt konsa. Politik pa ka fèt an grenn 5. Politik pa ka fèt an grenn 5. E poutèt sa mwen menm, pandan m ap pale avè w la, m gen gwo pwoblèm ak Moïse Jean Charles wi. Pandan pouvwa Ariel la, la phtk, ou pa kab gen radyo, se sa m te di. Ou pa kab gen radyo sou pouvwa sa a, ou pa ka gen televizyon sou pouvwa sa a. Depi w fè l, ou nan pouvwa. Pandan y ap di minis enteryè w, li nan kidnaping e ou k mete l, epi an menm tan tou ou gen aksè pou w gen televizyon, chèn 28, ou gen aksè pou w gen radyo, se yon pouvwa ou pa ladan. Jan nèg sa yo kriminèl, y ap janm ba w aksè sa, yo renmen w, je t'aime, Moïse Jean Charles. Phtk di w je t'aime. Mwen m pa fin renmen nèg k ap danse, hein, k ap danse sou plizyè pye. You change your step according to the beating of your drum. Se swa w pou peyi oubyen w antre nan pouvwa w. Se sa l ye. Paske peyi a bezwen konferans de près, peyi a bezwen nèg ki pou pran distans yo ak pouvwa sa k la. Peyi a bezwen konnen moun ki nan reyèl opozisyon an. Swa w opoze oubyen w nan pouvwa. Se sa l ye. Lè sa a, anpil lòt nèg pral chèche kote pou yo al kore moun pou y al kore. Paske gen yon pakèt grenn nèg la a, ou wè y ap vin la an grenn 5. Fè wè yo an grenn 5, men dèyè do yo poko konn kiyès yo ye. Eleksyon nan peyi sa pa ka fèt a Olivier Barreau. Eleksyon nan peyi sa pa ka fèt a Amos Kosso. Eleksyon nan peyi sa pa ka fèt a vwayou siwo libanè sa yo ki gen la. Eleksyon nan peyi sa pa ka fèt a Aped ki dèyè do n. Eleksyon nan peyi sa pa ka fèt a Renold Dib. Mèt kowonpi dwòg dilè nan peyi a dèyè do nou. Se swa ke nou vin nan eleksyon ak pèp la oubyen nou vini san pèp la.